Bonswa, kijan nou ye? Depandamman lè n ap gade videyo sa a, yon zanmi ki ekri m wi ki di m konsa kijan m ka ede l. E gen yon, li wè ke gen lè mennaj li pran lin telefòn li pou l gen kontwòl ke lè l ap pale avè yon moun. Men se yon ti bagay fasil, mwen jis fè ti videyo a, mwen jis mete sou chanèl lan, sou chanèl Ti Bèli Prod lan, e pou tout zanmi m ka wè. Lè yo vin pa gen kontwòl nimewo telefòn yo, pou yo jis al fè rechèch lan, pou yo jis rezoud pwoblèm nan. Kounye a, pandan ke li di m sa, m di oke, pa gen pwoblèm, kounye a m ba l sekrè a. Enben oke, m pral montre nou kijan pou n fè. Oke. Si w bezwen verifye si yon moun pran lin telefòn ou, oke, ou prale sou bouton apèl la. W ap fè etwal, dyèz, 62 dyèz. Oke, lè w fè etwal dyèz 62 dyèz, w ap jis voye l ale. Konprann? Kounye a la a, Telefòn mwen an español. I di desvío de llamada si no está localizable. I di w voz no se ha remitido, dato no se ha remitido, fax no se ha remitido, e SMS no se ha remitido, i di sincronización no se ha remitido, i di dato Asíncrono no se ha remitido. Paquete no se ha remitido. PAD no se ha remitido. Sa vle di ke okenn anyen pa pataje. Ok? Men, si ke ou bezwen pran lin telefòn yon moun, sa se yon lòt bagay fasil ankò. W ap annik peze etwal 62 dyèz. Non, eskize m, etwal 62 etwal. Lè w peze etwal 62 etwal, epi dèyè, ou mete nimewo telefòn moun nan, epi w peze dyèz. Men m ta swete ke moun ki gade videyo sa, pa fè mechanste avè l. Paske se yon bagay ki trèman frajil, ki vrèman frajil. E mwen m se yon moun ki pa renmen chache konnen. Paske dèfwa ke ou konn kite jalouzi pote w, epi i fè w fè yon reyaksyon ki pa ta dwat pou fèt. Lè w fin fè etwal 62 etwal, ou met nimewo telefòn moun nan, epi lè w fin met nimewo telefòn moun nan, ou mete dyèz. Ou voye l ale, lè sa ke ou pran lin telefòn moun nan. Ok? Gon lòt bagay ankò, si ke ou te pran lin telefòn moun nan, ou bezwen dezaktive lin telefòn moun nan. Kounye a, w ap annik mete dyèz de fwa, w ap mete 002, epi w ap met dyèz, ou voye l ale. Ok. Sa k fè pa m nan ban mwen l konsa, se paske m pa t mete nimewo lè ke m te mete etwal 62 etwal la. Ok. La, depi ke ou te pran lin telefòn moun nan, nimewo a, w ap gentan dezaktive nimewo a. W ap dezaktive nimewo a la. Ok. E si ke ankò ou bezwen verifye pou wè si w te pran lin telefòn moun nan, ou bezwen verifye èske nimewo a toujou sou telefòn ou, kounye a w ap peze etwal, w ap peze dyèz, w ap mete 62, epi w ap mete dyèz. Ok. La, kounye a la, si ke ou te pran nimewo telefòn nan, la gentan di w menm sa l te ban m premye fwa a, ke m pa gen anyen ki pataje. M ta swete nou, e lè nou gade ti videyo sa a, pou nou ankouraje mwen, abòne a chanèl Ti Bèli Prod lan. Pataje l. Paske menm jan ke m chache ti videyo a, m voye l pou nou, konsa tou, si yon lòt te gen pwoblèm nan, l ap toujou chache pwoblèm nan pou l rezoud li. E m ta swete ke nou ede m fè sa, pou nou ankouraje mwen. Ok, a la pwochèn pou yon lòt videyo.